Bonswa entènèt, pa bliye ke ou sou Fred Production, chanèl ki toujou la pou pote konesans pou ou, ou menm ki jèn ki ta renmen evolye atravè de teknoloji, ou kapab swiv nou. Lòske ou monte sou chanèl la, pa bliye abòne avèk nou, pataje videyo nou yo, kite yon like, kite yon kòmantè, jis pou kapab ede nou avanse. Jodi a, videyo ke m pote pou mwen vin montre ou kòman ke ou ka fè ID sou yon Alcatel 5030A, 5030A, modèl 5030A, ki trè fasil. Avèk Fred Production, n ap montre kòman ke ou ka fè sa rapid vit. Pou nou kòmanse, n ap tape sou Apèl Emergency. Lè n rive la, n ap tape sou Information d'urgence. Ou retape sou li ankò lè l monte an wouj la. De fwa. Lè w rive la, ou tape sou ti kreyon an la. Lè w rive la, ou tape sou non. Lè w rive la, ou tape sou kote ou wè ti tèt bagay la parèt la. Kòmsi se ti tèt moun nan. Lè w rive la, ou tape sélectionner une image. Lè ou rive la atò, kisa ou fè? Ou tape sou 3 ti pwen sa yo, 3 ti ba yo. Epi, lè w rive la, ou chèche byen kote ki make foto a. Ou presyone sou foto. L ap parèt konsa. Lè l parèt konsa, ou pa ouvri l, ou chèche kote li make otorizasyon. Lè w rive nan otorizasyon, ebyen, ou tape sou ba de rechèch nan la a. Ou pral chèche paramèt. Ou pral chèche paramèt. Paramèt. Mwen kòmanse epi mwen glise pou m chèche paramèt. Mwen defile. Mwen defile. Lè m rive la, mwen wè paramèt. Èske se mwen ouvri paramèt? Ok. Mwen wè? Sa se paramèt, mwen ouvri l konsa. Lè w rive sou paramèt la, w ap chache aplikasyon notifikasyon. Ou tape sou li. Ebyen, w ap chache tout aplikasyon yo. Ebyen, ou gade pou ou wè. Mwen tape, m ap chèche sou paramèt avanse. Pou aplikasyon, e tout aplikasyon yo mwen bezwen la. Mwen chache aplikasyon pa defo, non. Se pa la. Mwen tape sou 3 ti ba yo la. Mwen poko la toujou. Aplikasyon. Gestion des applications, pito. Lè w rive la, w ap chèche kote ki gen plis aplikasyon an. Kote ki genyen plis aplikasyon ki se memwa otorize. Ok, lè m rive la, m ap chèche Google Play Service, se aplikasyon sa mwen bezwen. Google Play Service. Mwen pa jwenn li la. Chèche la, li pa la tou. Gade la pou m wè. Li pa la. Mwen retounen, bon m wè aplikasyon fizik, m pa jwenn li toujou. Te m retounen pou m chèche sou 47, ok. Nan 47 lan la, m pa ka pa jwenn li la. M ap chèche Google Play Service. Men ni Google Play Service. Ebyen, kisa m fè? Mwen tape sou Google Play Service. Mwen dezaktive l. Wè? Mwen dezaktive Google Play Service. Ok. Apre mwen fin dezaktive Google Play Service, mwen retounen. Mwen retounen. Kounya m ap redemare telefòn mwen an. Wè, mwen redemare telefòn mwen an. Ok. Ok, apre telefòn nan fin redemare, kisa w fè? Pou kisa ou t al fè sa w te fè a, ou te jis bezwen yon opsyon ki se konfigire san entènèt, kote pou kapab konfigire telefòn nan hors ligne. Sa vle di, san ke l pa gen entènèt, te montre w sa w te bezwen an. Ou tape kòmanse, epi ou tape swivan. Wè, konfigire hors ligne. E sa w te bezwen, men avan w fè sa, w ap retounen fè menm sa w te fè a. W ap tape sou Apèl Emergency. M ap tape sou enfòmasyon dijans. Ebyen, w ap tape sou ti kreyon ankò. W ap tape sou, anya di ajoute yon kontak. Ou tape sou Monique lan, ou tape sou seleksyone yon imaj. Apre sa, ou tape sou 3 ti ba yo la. Apre sa, kisa w fè, ou presyone sou foto. Ou tape sou otorizasyon. Ou tape nan ti ba rechèch sa la, ou chèche paramèt ankò. Paramèt. Paramèt. Ou chèche l. Desann anba nèt pou kapab jwenn opsyon sa, men li ki se paramèt. Ou tape sou li, epi ou ouvri paramèt la. Gade byen, mwen ouvri l. Lè m rive, mwen prale menm kote ke m te ale a, ki se dispozitif nan aplikasyon e notifikasyon. Apre sa, mwen wè kote ki make 47 la, sou tout 47 aplikasyon, tape sou li, w ap jwenn tout aplikasyon yo. M ap chache menm aplikasyon ke m te, ki se sèvis Google Play. Mwen tape sou li, wè, mwen aktive l la. Apre m fin aktive l kounye a, kisa m fè? Mwen retounen, mwen retounen, mwen retounen jiska, jis lè ou rive sou ekran kote ke ou te fèk kòmanse a. Ou retounen, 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 jiska la. Lè ou rive la, ou tape sou kòmanse ankò. Ebyen, lè w rive la, w tape sou swivan. Si sa yo seleksyone, ou deseleksyone yo. Lè w tape sou koneksyon, konfigire all in. Wè la, ou tape sou kontinye. Gade byen, w ap wè. Se yon bagay ki trè fasil. Mwen tape sou otorize, plis, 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 plis. Ok, la li di pou m mete yon pin. Si m vle m mete l la, mwen inyore l mwen menm. Ok. Li di pou mete yon pin toujou, men mwen p ap mete, mwen inyore. Vwala, li mande m si m mèt tèmine ak konfigirasyon an, mwen di wi, mwen tèmine. Ebyen w wè, se yon bagay ki trè fasil, trè fasil, trè fasil pou fè yon ID, sof ke ou bezwen al dezenstale Google Play Service dabò. Ou wè, telefòn mwen an li nòmal, tout bagay mache nòmal. Ou menm ki t ap swiv Fred Production pandan ke m t ap montre w pwosesis sa, ebyen ou menm ki renmen ide a, ou ta renmen yon lòt moun viv li menm jan ak ou, pataje videyo nou yo, kite yon like e ba n yon kòmantè, konsa ou kapab ede nou avanse. Deja yon gwo mèsi. Bon apremidi a tout moun.